Hello guys, sa k genyen tout fanatik yo? E kijan nou ye, nou anfòm? E depi w ap travay yo toujou di w sa, w ap rekòlte yon jou kanmenm. A vle di mwen menm dat m ap travay, m potko janm jwenn rekòlt pa m. M potko janm rekòlte. Yo di depi w ap travay w ap toujou rekòlte. Mwen m potko janm ka jwenn rekòlt pa m. Ebyen jodi an la m pral demoutre nou kisa m rekòlte. Èske nou prè ansanm avè m? Si nou prè ansanm avè m pou n al wè kisa m rekòlte. Jodi a la m sot jwenn yon moun la fè m kado yon machin. Yo, m te konn vire a pye, m p ap vire a pye ankò, bagay sa yo. M te konn vire sou bisiklèt, m p ap vire sou bisiklèt ankò. Jodi a la m sot jwenn yon moun fè m kado machin. Èske nou pral swiv machin sa ansanm avè m? Èske n ap swiv ansanm avè m pou nou wè e machin nan moun nan fè m kado a? Èske nou la? Èske nou la? Ok, pa gen pwoblèm, m pral demoutre nou yon machin yon moun fè m kado. Gracias. Tout va bien. E jodi a la, yo fè m kado yon machin, m pral moutre nou machin sa ansanm avè m. Epi nou pral wè jan m pral vire sou li tou. Ok, nou prale, n ale. Yon machin. Epi bon m di nou avan, nou. Ann al swiv machin sa ansanm avè m, n ale. Ok?